Sa gen? Fèmen, fèmen non. Sa gen la, mezanmi? Bay kontwòl la. Nèg la n koze, wè. Ah, ou konnen nou koze, man. W ap bay sèvis la, wi. Ou konnen n ap frape, men pa gen de chwa, non. Sa m vini la, men m bezwen yon mizik cho, cho, cho pou w fè mwen la, wi. Waw, waw, waw. Mizik la, men nan moman la, m gen plizyè mizik la, men m pa prepare la, men. Non, bro, m ka konprann ou gen plizyè mizik, men fò w. Pa gen tan menm non, baz. Fò w chache yon mwayen pou jere, men. Paske m bezwen. Pa gen tan menm nan moman la non baz mwen pa gen tan menm menm lè kliyan kay la w vre menm men m pa gen tan nan moman an. Paske m bezwen mizik la men m bezwen moute mizik la men fò w chache yon mwayen pou jere men. Bon sa m ka fè pou ou menn si w ap bay yon avans menn si w ap bay yon avans m ap pèdi nwit lan pou ou menn. Wè nou konnen pa gen anyen k fèt san lajan obliga men. Depi w ap bay yon avans m pa gen pwoblèm menn depi w ap bay yon avans. Depi w bay yon avans la monchè m pèdi nwit sou ou menn. On dembo m ap prepare pou yon nèg la. Kenbe sa nan men men pi gwo blo menn. Ah m pa gen pwoblèm monchè depi w bay yon avans monchè avans lan e li ke m ap tann depi gen avans lan menn epi m ap jere tout bagay menn. Men melodi a fò w ban mwen menn. Non melodi a m ap voye pa WhatsApp pou ou lè m rive lakay mwen. Anyen pa gen pwoblèm resan. Aswa m ap pèdi nwit pou ou tande. Pa gen pwoblèm menn. Ok resan. M ta swete w jere menn. Pa gen pwoblèm resan. Tèt frèt wi la. M lage wi. Pa gen pwoblèm menn. Fèmen pòt la mwen lè w fini menn. M pat gen kòb la menm nan menm nan non mesye, m pat gen kòb menm la non. Se sèl sa m gen nan pòch mwen la m poze la. Kiyès sa? Kiyès? Oh! Granmoun nan! Kòman w ye la? Sa k gen la granmoun nan? Ou konnen nou la wi. Nou pa wè menm non granmoun nan. Ou konnen move lavi. Ah, yon ti mizik m ap travay la wi granmoun nan. Oh! Bagay serye wi. Wi. Kòman sa ye menm? Yon ti mizik m ap travay granmoun, ou konnen nou poze. N ap swiv. N ap frape, m pa wè w menm non. Ou konnen nou la, n ap pase tray. Bagay yo konplike. Ou konnen m gen lontan m ap mache la. Epi m fon pase bò kote w la pou m wè si m ka jwenn yon bagay de paten. Gon grangou men pa gen anyen, anyen, anyen menm non. M pa pran, m pa pran anyen. M pa pran anyen menm. Sa vle di kòb ou pa genyen granmoun? Bon, menm yon farin mayi m pa ka pran menm. Jan bagay wè mwen menm. Granmoun, bagay yo pa fasil menm menm ou konnen an non menm. Ah, ou oblije. Menm mwen menm depi maten m poko pran anyen non granmoun. M gen plizyè mizik la m gentan tèmine pou moun, y ap vin chache mizik yo, bon m gon nèg ki sot vin kote m la, m panse kòb misye ap pote misye vin la l vin ap plenyen di li pa gon goud li bezwen mizik. Oh! M oblije di misye m pa ka fè anyen pou li. Bon depi sa pa fèt pou mwen, mwen menm. Pa gen posiblite granmoun. Si m te gen, m pa gon pèso konnen granmoun nan. M pa gon pèso la non granmoun nan. M pa konnen, m gon swaf dlo la, m pa konnen. Fè m gade yon ti gout dlo non paske bagay la m la m ap mache lontan e kò m yon ti jan sèk. Se dlo wap jwenn dlo granmoun, pa ka pa gen dlo anndan. Banm gade, banm pran ti dlo pou ou. Ou ap fè m byen wi, paske lè w kòmanse granmoun tèt bagay. Pa gen pwoblèm, map tcheke dlo a pou ou la. Papa pepe. Mizik map fè la sèlman, m pa sòti menm non. Ou konnen, ou, sa dlo a nan koupe la, ou konnen lè m pa manje anyen depi maten. Ah, monchè granmoun, ou fè m al dèyè dlo a pou anndan, pa dlo a. Ah, monchè granmoun. An men konnen, m pa rete non. An men pa gen pwoblèm granmoun, sa k tonbe ma jere w. An men ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, fèmen pòt la moun ap fin pase. Ok dakò. Granmoun nan fou mesye, m tou pa gen kòb la mesye, kounya yon nèg pote yon ti kòb ban mwen la kounya m ta pral bay granmoun nan. Granmoun nan genlè pa byen nan tèt li mezanmi. Kounya ti kòb mwen m ap jere la pou m al. Woy! Tete mesye, granmoun nan bon sou mwen mesye.